Byenveni, byenveni, byenveni sou chanèl Tonton Zoklo News ki se platfòm pa w la. E guys, m ap mande nou pou nou pran ti chèz ba nou pou nou chita paske nou genyen enfòmasyon pou ou nan moman sa la kote ke n ap poze sann nou pou nou kapab pataje avè w, e ni nou p ap rete fè twòp piblisite, nou la ke pou nou pataje avè w, se pou sa ki fè nou menm nou fè rechèch dè enfòmasyon, nou make sure nou kominike, nou pale, ou konprann, konvèsasyon pou nou konnen ki sa k pase dans ce pays, paske peyi Ayiti se peyi nou, se nou menm, se sa gen kèlke moun ki pa konprann, lè w pale de Ayiti, chanjman de Ayiti ke w pale, ou pale de chanjman de Ayisyen. E se chanjman ayisyen ke w ap pale lè w ap pale de chanjman Ayiti. Paske motalite an, se nan nou menm, se nou menm ki genyen l, se nou menm se Ayiti, Ayiti se nou menm. Li pa defwenn lè w ap pale de Ayiti, on parle de Ayisyen. Ebyen, mezanmi, bon, nou konnen bourik chaje pa kanpe, n ap kontinye pou nou kapab enfòme w e enfòme w. E avan ke nou kontinye, n ap di w, silvouplè, si se premyè fwa w vin sou chanèl la, pa bliye, pa bliye, pa bliye pou kapab like videyo aprè w fin gade l, epi tou abòne avèk chanèl la. Men pa bliye pou kapab peze ti klòch la pou ka jwenn tout notifikasyon yo, anndan pou mete l, pou retire sou pèsonalize, mete l sou tout, epi pou ka jwenn tout notifikasyon yo kan nou poste yon videyo, kote ke pou YouTube kapab enfòme w, fè w konnen ke pou kapab resevwa l san pwoblèm. Ebyen, Tonton Zoklo News Show, pa bliye se platfòm pa w la, nou p ap fè plis piblisite, n ap enfòme w e enfòme w daprè sa ki pase jounen jodi an, nan jounen jodi an, n ap enfòme w daprè sa ki pase, ki se 2 mas. E n ap enfòme w paske nou pa ka pa pataje ansanm avè w, paske san ou ke nou pa kapab avanse, se ou menm ki pou fè nou avanse, se ou menm ki pou fè nou rive kote nou bezwen rive a, pou nou kapab plis enfòme w toujou. Ebyen, mezanmi, lapolis arete chèf gang Kanaran aswè a, komisè Muscadin touye 2 bandi ankò Miragwàn. Epi tou, m ap di w, e kote ke n ap di IDMO Jakmèl yo, n ap di yo mèsi pou gwo kou sa yo fè, paske a chak kwen peyi an, a chak vil peyi an, kote polis ap fè dè zefò, nou sipoze bat bravo pou yo, ki pou nou di yo mèsi pou paske y ap fè yon bon travay, kote ke y arete chèf gang Kanaran sa a ki t ap pran plezi li, kote chèf sa yo, IDMO sa yo di yo menm yo p ap asèpte sa k ap pase nan Pòtoprens lan pou rantre nan vil Jakmèl, yo menm yo kanpe dan sere pou yo kapab kwake gang. Se sa ke IDMO sa yo di, e m voye yon gwo kout chapo pou tout IDMO sa yo. E si nou te kapab jwenn videyo sa, se Tonton Zoklo News Show ki voye gwo kout chapo sa pou nou. E m ap di nou pa dekouraje, kontinye travay pou n sekirize nan peyi nou, paske se ladan nou tout prale, nou pa gon kote n ap fè, pa kite moun di w n ap pati, nou gen pou nou retounen lakay ankò. Ebyen, mezanmi, menm lè ke nou pati, nou p ap bliye lakay, paske fòk nou retounen kanmenm pou n al jwenn Ayiti cheri nou an, men nou pa ka kite l kraze vrèman. Ebyen, n ap kontinye pou nou toujou enfòme w, epi bat bravo pou Muscadin tou k ap fè yon gwo travay, malgre gen de moun ki pa renmen l, e kote ke komisè Muscadin li menm, li ap fè yon travay 100 fwa, kote ke l renmen, e sa l ap fè a, l kanpe pou l fè l dan sere, li pa renmen kote pèp la ap soufri, li pa renmen sa. Ebyen, ok, bon, nou ap kontinye enfòme e enfòme w kote, mezanmi, nou genyen Vitelòm avèk tout mesye sòlda li yo, boule komisarya Fò Jak, mezanmi. Boule komisarya Fò Jak, mezanmi, m pa konprann kòman ke bandi sa yo ap akselere kote ke m konnen Vitelòm te vante tèt li, li menm se yon chèf deta, epi pou l ap fè zak sa yo, si ke l te yon chèf deta, m pa panse ke li te kapab ap kontinye fè dè zak konsa. Mezanmi, nou vin wè bandi sa yo, men kòman yo ye, se menm jan lè w konnen w achte yon spray Baygon ke ou flite ravèt, epi poutan chak tout tan ke w ap flite ravèt, ou konnen ravèt ap mouri, poutan ravèt ap kale pi rèd. Enben, se konsa tou lè bandi Ayiti ye. Mezanmi, nou sezi wè bagay konsa. Menm si w tande yo di y ap tiye bandi, men bandi ap kale pi rèd, bandi la pi rèd. Sa vle di bandi pa janm fini, mezanmi. Men pa bliye Tonton Zoklo News Show toujou di w yon bagay, lapriyè se kle, ann priye pou bagay sa yo kapab fini nan peyi ann Ayiti. Ebyen mezanmi, madam se mesye, madam se mesye, bon nouvèl, bon nouvèl pou tout lè ayisyen, ayisyèn, daprè enfòmasyon nou genyen, Prezidan Joe Biden, Prezidan Joe Biden genyen pou li ale nan kòt. Li gen pou li ale nan kòt avril. Li gen pou l ale nan kòt avril, bon m kwè ke se 5, si ke m pa raple m, si m pa twonpe m, m kwè se 5 avril, li genyen pou l ale nan kòt, se lè sa a nou pral konnen èske pwogram Joe Biden nan pap kanpe. Se aprè kòt la nou pral gen, se sak fè jounen jodi a ke nou resevwa mesaj kote ke tou lè Ayisyen sipoze aplike, ni sa ki aplike pou viza oubyen ke ou te sou rezidans oubyen kèlkonk, ou sipoze aplike pou viza ou sponsor la, whatever moun ki kap try pou ède w la, se pou l degaje l, pou l gentan aplike pou ou avan 31 mas. E m kwè se yon bon nouvèl pou tou lè Ayisyen, Ayisyèn, ke pou nou kapab repran a chak moun ou konnen ki ap aplike pou ou, menm lè ke nou pa konnen si y ap reyisi, si yo p ap reyisi, se pou yo kontinye avan 31 mas pou yo gentan aplike pou nou, epi ke pou nou ka gentan la, paske nou pa konnen ki sa k pral pase aprè prezidan soti nan kòt. Paske depi w wè yon bagay nan kòt, lè ke l rive andedan avèk lè moun k ap pale deyò, se pa menm bagay. Nenpòt moun ki kapab se entèlektyèl, sa moun k ap bat pou yo fè lajan tou, so nou, kote ke tout moun k ap full fòm, tout moun k ap fè tout sòt de bagay, y ap bat pou yo fè kòb, paske nou konnen se konsa tou lè Ayisyen opere. Depi yon bagay konsa rive, y ap bat ke pou yo kapab fè kòb, sa vle di ke yo ba w tout pawòl, yo p ap menm ba ou verite a ki kote l ye. Ebyen, sa nou prevwa kou lè Joe Biden soti nan, lè prezidan soti nan kòt lan, se lè sa nou pral konnen èske pwogram sa a li p ap genyen limit li, èske li p ap kanpe, se lè sa ke nou pral konnen ki se mwad avril. Bon, e sa k fè ke yo enfòme w, yo enfòme w, nou se enfòmasyon nou chèche, sa vle di ke pou deja aplike pou avan ke 31 mas, paske ou pa konn kisa k pral pase kan nou rive le premye avril a kontinye. Ebyen se mesaj ke nou te genyen pou ou, se konsa tou ke nou pral fè ou tande de prezime ki te gang ke yo pran, de chofè taksi ki t ap travay avèk yon gang, tande ke daprè enfòmasyon ki rele Jeff nan Pòtoprens, kote ke gen pou chofè taksi sa yo, gen plizyè de chofè taksi k ap travay ak gang, se sa k fè mezanmi bay sa se yon egzanp li ye, lè ke ou menm ou rive an Ayiti ou wè chofè taksi a, ou pran li, ou pa konnen ki sa l ye. Nan mitan mal e femèl, ou pa konn kiyès ki mal, ou pa konn kiyès ki femèl, paske tout moun antò an Ayiti kounye a, bay kidnapin nan, bay bandi an, se tankou se yon pwofesyon li ye, tankou se pou sa tout jèn al lekòl. Depi yo soti lekòl, sa vle di se sa ke yo al fè, tankou se pou sa ke yo te etidye, yo te etidye pou lè gang. A vle di mezanmi, kòm se pa tout n ap di laplipa, fòk nou di l, paske nou genyen twò bon jèn ayisyen ki panse byen, a vle di ke nou pa ka mete tout moun nan menm sak la, men nou jwenn, kòm mwen m toujou di, se yon ka moun sa yo ye, a vle di ka sa yo, depi yo fin lekòl, yo toujou panse ke se gang lan gen lajan ladan l, se kidnape a k gen lajan ladan l, sa vle di ke se tankou yo te etidye kriminèl. Ebyen bon, mezanmi, m pral fè w tande kòman ke y ap pale, y ap ba w non mesye sa yo, kote ke patenè a t ap pale, li menm se yon chofè taksi, men li t ap travay, kote ke y ap peye l 15 mil dola a chak 2 semèn, m kwè 15 mil goud, 15 mil goud, eskize mwa, 15 mil goud chak 2 semèn ke l t ap touche, e konsa se pi fò anpil chofè taksi nan djòb sa a, paske anpil chofè taksi ou wè ke yo konnen bagay kidnapin nan, yo se djòb yo, a vle di ke pou y ap chèche. Mezanmi, fò nou be careful, fò nou pran prekosyon, paske lè w wè chofè taksi a, si w pa konnen se yon frè w, petèt ou kapab fè l konfyans, men kounye a menm yon frè menm, se pa tout frè w ka fè konfyans, paske moun sa yo, yo menm, yo pa gen frè, yo pa gen manman, yo pa gen papa, a vle di ke ou k ap mache konsa epi yo fè. kidnape w. Enben mezanmi kounye a la n ap fè w tande kisa ki te kòman chofè taksi sa yo ki te gang lan t ap esplike depi kilè ke l t antre Pòtoprens, depi kilè ke l t ap travay avèk Bòs Jeff ki se on manm de gang. Ebyen ok but m ap fè w tande epi aprè sa pran ti chèch ba w, pa bliye chita nòmal pou kapab tande paske videyo sa gen ti bagay andedan l. Li fèt 14 avril 1995 nan komin Benè, depatman Sidès. Samedi Edison alyas Tizo rantre Pòtoprens vin tabli kò l depi plizyè ane nan Kanaran. Depi 2017, li entegre gang Jeff ap dirije. E se Jeff pèsonèlman ki mete l nan gang sa a. Li espesyalize l nan detounman kamyon machandiz, kidnapin, vòlè ak asasina. M te kite Benè m ale Pòtoprens. Pandan m al Pòtoprens, Jeff te entegre m nan bagay gang, nan fonksyònman gang nan. Pafwa konn deyò a pran machandiz rantre avè l. Nèg sa ap dirije depi de 42 a 50 avèk 70 gen Valès, 90 gen Black Satan. Edison se youn nan bra dwat chèf gang Jeff. Se li menm ki konn kondwi l lè l bezwen deplase. Bon fonksyònman m avèk Jeff, pafwa m konn al achte rad pou li Dèlma 30. Yon fwa m te pote l al achte rad Dèlma, Dèlma 30, m pa t sonje e koulè rad ki te sou li non. Pafwa l konn voye m al dèyè fi pou li. E. Nan ki zòn ou konn al dèyè fi? Kanal 3. Gang lan peye l chak 15 jou ant 10 mil a 15 mil goud e gen plizyè lòt chofè moto ki nan aktivite sa a. Pafwa yo konn peye m 15 mil goud chak 15 jou. Pafwa yo konn ban m 10 mil goud tou. Avèk yo gen chofè moto ki nan zòn nan k ap ba yo sèvis. Pafwa lè yo bezwen monte desann nan zòn nan, yo monte desann avè yo. E gen Fèfè, gen Benn, gen Jeff, gen Avyon, gen Ti Blan, avèk kèlke lòt chofè moto ankò. Lapolis sispekte misye kòm youn nan endividi ki te patisipe nan boule blende lapolis la sou wout nasyonal nimewo 1 an nan nivo Kanaran samdi 12 novanm 2022 a. Malgre li di li pa t la nan moman an, men li revele non kèk lòt bandi ki te patisipe nan boule blende a. Mwen pa t patisipe nan boule blende a. Vwa sa se sou telefòn mwen. Vwa sa sou telefòn mwen. E vil ki t ap fè yon plak moto pou mwen. Kounye a m te vin kite Kanaran. M te bezwen l voye plak moto a pou mwen. M pa t vle tounen Kanaran ankò. M te vle l voye plak moto a pou mwen. Kounye a m voye vwa sa ba li. M di w pa tande nou pran yon blende. Nou boule l e kaka sa a vin pran. Konbyen moun ou konnen ki te nan boule blende a? Ki te nan boule? E gen Jeff, gen MK, gen Ben, gen Maxon, gen Bato. N ap soulinye, Edison Samedi, alyas Tizo, gen 28 lane sèlman. Pou koulye a, li fèmen nan gadavi dcpj. Li gen plizyè chaj sou do l, tankou vòl a men ame, vòl veyikil, kidnaping ak asosyasyon malfektè. Nan kad operasyon Tònad la, lapolis ap kontinye mete anba kòd tout bandi ki panse yo kapab teworize popilasyon. Madam se mesye, madam se mesye, nou tounen anfas ou ankò e pou nou di w ke m kwè ke ou t ap koute e se konsa tou n ap kontinye e pataje avè w pou kontinye enfòme w e enfòme w. Nou genyen mesye Vitelhomme avèk tout sòlda yo ki te kontinye tou, sòlda sa yo se king yo ye, mesye Vitelhomme ki te vante tèt li se yon chèf deta ke li ye, ki toujou di li menm se chèf deta, ou konprann, li toujou nonmen non even Ariel, but ou konnen, mesye sa li menm, li fè 2 jèn gason ap bo fè masisi, espredeman, eskize m pou ekspresyon. kondisyonm espredeman ke pou yo pa tiye yo, sou fè mesye sa yo ap bo, ap fè lanmou. Mezanmi, gen de bagay n ap wè, se tankou nou te kapab di peyi a vin dejenere. Sa nou wè k ap fèt yo, se Satan menm ki koz, ki fè moun sa yo ap fè tout bagay sa yo, paske moun sa yo demere nan twòp bay Satan, kounye a moun sa yo vin devni. Epi sa w konnen tou, lajan fè moun fè de seri de bagay ke w pa ta sipoze fè, sitou lè w renmen lajan anpil, ou pa renmen travay di, kòmsi w renmen fè bagay, ou renmen lajan tankou lè m te kapab di w renmen lajan fri, ou bezwen fri lajan, ou p ap travay di. Sa vle di se konsa ke l ye, se travay mesye yo sa. Enben jounen jodi a, kote ke mesye sa yo vin twouve yo, fè ti mesye yo ap bo ansanm, se pa bagay m ka moutre moun imaj yo, m gen foto a la, men m pa ka al moutre imaj sa yo paske m pa santi m alèz. Gen des imaj m pa vle mete yo, pataje yo sou chanèl la. Ebyen mesye, madam se mesye, m ap di w mèsi ou menm k ap tande, n ap fè w pran ti chèz ba w pou al tande komisè Muscadin kòman ke l t ap bay deklarasyon l. Pran ti chèz ba w pou w ka kontinye tande kisa komisè Muscadin t ap di, paske se yon nèg ke m p ap ba w manti, se yon komisè ke m renmen tande anpil, paske li menm li pa bwè a pèsonn, li pa demere moun ki ap fè zak malonnèt, li pa sèpte avè w. Se sa k fè m santi ke se yon komisè ke m renmen anpil, paske li pa renmen gang, li gen pwoblèm avèk gang, li gen pwoblèm a moun k ap fè pwojije, moun k ap fè enjistis, li gen pwoblèm avèk sa yo kote w ko wè mesye yo menm, yo ouvè biwo yo la, tout chèf ap fè lajan sou ti malere, se 10, 15 mil dola ke pou jwenn paspò, si w pa peye kòb sa w pa ka jwenn paspò, se wè w ap wè paspò ap soti andedan. E pafwa moun yo peye kòb la tou, yo pa ka jwenn sèvis. Komisè Muscadin pran desizyon l, li di sa pa kapab fèt. Sa vle di l pa ka wè bagay konsa, kèlkanswa otorite a. Kèlkanswa otorite otoritè a, kòmsi ki panse se konsa w ap vin fè l la, li di ke l ap arete w. Sa vle di ke pa panse ke pandan l di sa ke l pa ka arete w. Se li jis pa vle pwojije sa, li jis pa vle ditò sa yo fèt sou ti malere yo ki pa menm gen lajan, k ap bat pou yo fè yon grenn paspò pou yo wè si yon moun kapab aplike pou yo. Sa vle di ke moun sa yo kounye a la, ou pran 15 mil dola nan men moun sa pou fè jwenn paspò sa. Mezanmi, se te pi gwo, pi gwo, pi gwo enjistis, pi gwo ditò ke w te ka fè yon moun konsa, pi gwo krim. Ebyen mwen m dakò avèk komisè Muscadin, sou sèl bagay m ap di lè pèp, m ap di tout pèp ayisyen an, sa pou nou fè se ede, priye pou komisè Muscadin, espredeman pou l pa jwenn pou l pa jwenn abi nan men moun yo, paske yo pa renmen sa l ap fè a, malgre l ap fè di byen, men yo pa renmen l. Sa vle di ke mwen menm ke m ap toujou priye pou tout. Kote ke nou te genyen tou, Micatin Morvan ki te nan prizon ki libere, sa se yon gwo, mwen bat bravo pou li, mwen bat bravo pou li. Paske yon sitwayen konsa pa ta sipoze nan prizon. Enjistis, kote y ap fè l enjistis, mete l nan prizon ke li inosan, li pa konn anyen, se yon nèg ki toujou ap ede pèp, se yon nèg ki toujou ap fè de seri di byen, kote ke pou yo fè yon pwojije, pou yo fè yon, mete yon bagay sou li ke pou y al mete l nan prizon ki pa t fè sans. E m ap priye tou, m ap di mèsi avèk tou lè avoka, m ap di mèsi avèk tout pèp tou ki te kanpe, e m ap di mèsi avèk tout majistra tou ki te kanpe pou te libere l. M pa bezwen te rekonèt nèg la, m mèt te tande, m te tande de li, se Ayisyen l ye. Depi se Ayisyen w ye, depi se Ayisyen w ye, yon bagay rive w, m ap santi m vekse depi ou pa antò. Depi se gang ou ye, m pa nan koze w. Malgre menm gang yo menm gen de pafwa w tande y ap pale w wè yo inosan. Paske yo pa konnen sa k nan men yo a, se wè yo wè li nan men yo, yo pa konnen kòman, yo pa konn, pa menm konn kisa yo ta fè ak tèt a yo ankò. Ebyen mezanmi, m ap fè w, m ap fè w, m ap enfòme w toujou, daprè jan ke komisè Muscadin t ap kontinye, kote ke li te nan yon entèvyou, kote ke t ap pale de moun k ap fè enjistis, kote ke t ap pale de gang, kote ke t ap pale de moun k ap fè tout sa k pa bon, moun k ap fè ti malere yo soufri, pran lajan nan men yo, sovè a vle di ke li di sa yo, w ap pran lajan nan men moun nan ke pa gen anyen k ka regle yo, kòmsi se enjistis w ap fè moun nan, se kòmsi tankou se abi w ap fè moun nan, sa vle di, komisè Muscadin la pou ou, bon l di ke l pa t ap fèmen pòt imigrasyon an, se pa li ki te fèmen l, se gwo otorite yo, fòs yo ki te fèmen, men kounye a la ke li pral nan imigrasyon, epi pou l al tann gwo chèf yo k ap vin parèt avèk 70 paspò yo, k ap vin fè, k ap fè ti lajan, k ap fè 50 mil, 100 mil sou ti pèp malere a. Ebyen, ann pran ti chèch bò la, chita, ann koute. Paske se pou sa ke n la, pou n kontinye enfòme w e enfòme w sa k ap pase. Ok, se Tonton Zoklo News. M konnen m renmen nou anpil e m konnen nou menm tou nou pap kite m. Depi w gade videyo sa, w ap fin gade li, ou pa t abòne, w ap abòne epi aprè sa w ap pataje l avèk bokou de zami. Ebyen pa gen pwoblèm non mesye. So m santi m kontan e nou tout m ap salye nou avèk anpil fòs, avèk anpil fòs ke Jezi ban mwen an. M panse l ap ba w menm fòs la tou pou w kapab toujou sipòte m. One love. An nou tande kòman komisè Muscadin t ap pale. Pòtay Leyogàn chaje nèg. Anba lavil Pòtoprens, ou chaje nèg. Donk, ou ka toujou fè ou ka toujou fè yon kidnapin, ou ka toujou tiye yon moun, mwayennan w ap kontinye viv nan Pòtoprens. Men jou w ap travèse Nip lan, m ap enfòme. E m ap konn nan ki machin ou ye. M ap konn ki koulè rad ki sou ou, m ap konn ki moto ou pran. E m ap fini pa arete w. M ap fini pa entèsepte w. E si w se yon bandi deklare, ou se yon bandi notwa, m p ap rantre nan komisarya avè w. Non, pa gen plas pou bandi nan komisarya. Pa gen prizon pou bandi nan Miragwàn. Tout nèg ou wè k nan prizon Miragwàn nan yo, se de nèg ki fè ti ka de vyòl. Nèg ki ti vòlè bagay, nèg ki bat moun, joure, bagay fanm a gason. Men kanta bandi yo, asasen yo, kriminèl yo, n pa antre nan komisarya avèk yo e n p ap rantre nan komisarya avèk nèg yo. Fòk nèg yo bay peyi a yon chans. Jodi a Pòtoprens gangle nèt. Tout kwen nan Pòtoprens moun pa ka viv, nou p ap rann gran Sid, nou p ap kite Gran Sid la vin envivab pou kèlkeswa rezon. Ki se ak otorite oubyen ak X oubyen Y pa telefòn, anrejistre, anrejistre otorite sa a. Pot telefòn nan ban mwen. M ap wè nimewo telefòn otorite a. M ap wè kisa w te di avèk li. Lè sa a mwen, m ap arete otorite sa a. M p ap bezwen konnen si l te direktè, si l te X, si l te Y. La ke se yon nèg w ap pran 15, 20 mil dola ayisyen nan men yon nèg pou fè yon paspò a, m pa bezwen konn kòman w rele. M ap fini pa arete w. Men pakè pa m nan pa t janm enplike nan fèmen imigrasyon an paske imigrasyon ap sèvi popilasyon an. Pou kèlkeswa rezon an, m pa t ap fèmen imigrasyon. Donk se jij de pè, se delegasyon de konsè avèk lameri ki te pran responsablite yo ki te fèmen l. Mwen aprann ke l ouvri yè, selon sa yo di, yo di y ap bay 154 pa jou. E m swete ke popilasyon an pa rele m pou yo di m gen deriv. Lè m debake nan imigrasyon, mwen menm se pa mwen ki debake, se popilasyon an ki rele m. Se sou alèt e apèl popilasyon an m debake. E se si, depi yo rele m m ap debake. Depi gen deriv, gen pwoblèm, gen dezòd m ap debake. Mwen menm, mwen la pou bòn mach imigrasyon. Mwen la pou imigrasyon byen travay. M pa la pou m pou m e pou m apiye nèg k ap pran 10, 20 mil dola ayisyen nan men nèg pou fè yon paspò. Jodi a, imigrasyon nan tout peyi a prèske tounen yon vachalè. Kote ke paspò fè 2000 dola ayisyen, alarigè 1600 dola ayisyen pou achte yon tenb, e ou bezwen, bon, kisa ankò? Alarigè ou bezwen 2000 dola ayisyen pou fè yon paspò. Men jodi a la, majorite moun k ap fè paspò, si w bezwen jwenn paspò rapid, fò w bay 15, 20 mil dola ayisyen. Donk, menm si kòb sa se yon raketè yo bay li deyò a, men raketè deyò a, li an konnivans avèk nèg k anndan yo. Donk, se nèg anndan yo ki pou pran responsablite yo. M te al tante pran swadizan direktè adjwen an, misye te vin bare m. E mwen menm, m te fè ce que de droit pou m te pran nèg la. E pou kèlkeswa rezon an, m se yon komisè gouvènman, si m vin pou m arete yon nèg, ou pa kapab fè, ou pa kapab fè obstak avèk mwen. Si w al fè obstak, se afè pa w. Fò w kapab reziste avèk obstak la. Donk, an gwo, ou demanti enfòmasyon ki ta fè kwè ou tire sou polis la? Non. L ap enfòmasyon si e sèlman si se direktè a ki di l a bouch li. Si direktè a di l a bouch li, lè sa a, sa m ap di, se sa k verite a. Dayè, kisa l te ye? Bon, menm si m te pouse misye, sa k genyen? An, lè w se direktè depatmantal, sa vle di ke, an, ou nan biwo w, w ap fè deriv, w ap pran 15, 20 mil dola ayisyen nan men moun, moun, sa vle di ke yo pa ka arete w? An, gen sa nan peyi a? An, enben, di w se direktè depatmantal, fè deriv anndan biwo w, fè deriv anndan enstitisyon yo, pran 15, 20 mil dola ayisyen. Se, e, e pou, se pou l antre anndan biwo l la, vyole yon timoun katran, vyole yon demwazèl. Si w kwè m p ap rantre m al pran l. E se si pòt tout pòt te mèt fèmen wi, m ap rantre m al pran l wi. Pa gen kote m pa ka rantre mwen menm. Depi depi gen flagrans pa gen kote m pa ka rantre. Di yo sa. Depi gen flagrans komisè gouvènman e chèf pouswit li ye. M ka pouswit kèlkeswa entrigan an. E lalwa pa di m men ki moun ke m pa ka pouswit. Nil pa li pa ekri yon kote pou di komisè gouvènman pa ka pouswit delege depatmantal la, li pa ka pouswit direktè a. E pa vre. Nil pa li pa ekri m. E m bezwen yon kote, m bezwen yon moun vin la pou di m men ki bò l ekri. Komisè gouvènman an pa kapab pouswiv yon direktè depatmantal. Sof ke, nan Nip, m pa gen yon konfli avèk pèsonn. Ou konprann? Menm direktè imigrasyon an, menm kantèske m ap pale konsa avèk ou, m pa an konfli avèk li. M pa gen pwoblèm pèsonèl avèk li. Dayè, m pa konnen misye kòm raketè, m pa konnen misye kòm brasè, m pa konnen misye kòm nèg k ap pran lajan nan men moun. M pa gen plent pou misye, m pa denonse misye. Men m kapab di se yon nèg de peti karaktè ke l ye, paske misye make kran pou l di yon seri de otorite ase. Paske nèg yo pran malè plezi yo chita voye 10, 15, 20 moun bay misye. E misye gen lè pyè pou l pa pèdi djòb li. Yo di mwen si li pa konnen, chak moun yo voye ba li pran yo. Si gen 10 otorite nan peyi a, nan Nip, wa imajine w, chak voye 20 moun ba misye, chak voye 10 moun ba misye. Donk popilasyon an p ap sèvi. Donk lè m debake nan imigrasyon, se pou moun ki pa gen moun yo m debake. Se pou moun ki pa gen 20 000 dola pou bay la yo, a otorite a yo. Se pou moun sa yo m debake nan imigrasyon. M pa al nan imigrasyon pou m emègde pèsonn. M al nan imigrasyon se pou m sèvi peyi a, paske Leta peye m se pou sa. E m ap kontinye debake tout otan ke popilasyon an fè apèl avè m. Medam e mesye, m ap di nou mèsi bokou dèske nou te pran ti chèz ba nou, ke nou te chita, ke nou t ap tande, nou t ap tande, nou t ap gade videyo a, m ap di nou mèsi, pa dekouraje. Lè w fin gade, si w pa t abòne, abòne avèk chanèl la, like videyo a, epi pataje avèk yon lòt, epi kite yon kòmantè. Men lè w ap abòne tou, pa bliye pou peze ti klòch la pou retire sou pèsonalite, epi pou kapab mete l sou tout, pou kapab toujou reyisi notifikasyon. A chak fwa nou poste yon videyo pou kapab konnen ke nou poste yon videyo ki se Tonton Zoklo News Show, ki se platfòm pa w la. Pa bliye m di w lè w chita w ap gade videyo sa, platfòm sa se pou ou li ye. Yon sèl bagay, pa neglije pou kapab toujou sipòte nou, pou kapab ede nou avanse. E nou konnen nou renmen nou anpil, nou renmen w anpil anpil ou menm k ap gade videyo sa. Nou voye yon gwo kout chapo pou USA, nou voye yon gwo salitasyon pou Kanada, salitasyon pou USA, salitasyon pou Sendomeng, Chili, e Ayiti tou ki nan tribilasyon. Nou konnen w ap soti kanmenm cheri, ou p ap rete nan twou an. E nou voye yon gwo kout, yon gwo salitasyon tou pou Nassau, Bahamas. M konnen kanmenm ke nou la, n ap toujou anlè. M ap salye tou Jamaica, m ap salye lemond paske nou konnen Tonton Zoklo News Show renmen lemond. This is Tonton Zoklo News Show. One love.